Chers citoyens du monde, bonjour. Je suis docteur Elanion Brissot. Par cette voix, je lance une alerte. L'alerte concernant les bavettes bleues. J'ai reçu d'énormes patients ces derniers jours qui ont de douleurs à la poitrine, des maux de poitrine, des irritations des voies pulmonaires suite à l'utilisation excessive des bavettes bleues. Bondye beni nou, kòman nou ye, kòman tout ti zanmi m yo ye? Nou fè ti kout videyo sa pou nou voye ba ou pou pran prekosyon e kisa ou kapab fè tou si w ta vin gen pwoblèm sa avèk mas ble an. Se yon doktè ki an Afrik, o Benen, ki ap pale de mas ble an. L ap fè konnen ke ki maladi l vin ba ou, w ap vin gen pwoblèm nan pwatrin ou. Epi tou, or like, ou vin gen pwoblèm nan gòj ou, l ap vin ba w maladi nan gòj ou, e l ap ba w non kòman maladi an rele, e l di w kisa w kapab fè pou monte zenk ou. Li di sa k ap bon pou li a, siwo myèl. Alò nou di sa mezanmi, e l di sa ki fèt an koton ou an twal la ta pi bon pou nou. E w ap gade ti ble a, e gen kote yo di li ta bon tou, men lè l mouye vre, w ap wè lè bagay yo antre nan nen w, ti plim yo, yo vin ba w dezyèm maladi ankò. Alò w ap pwoteje tèt ou pou kovid la k ap vin ba w lòt maladi. So, lè w pran prekosyon ou pa kapon. So, toutotan nou ta jwenn siwo myèl ki pur lan, ki nòmal lan, se sa li di ki bon pou li, nou pral tande li. Bondye beni nou. Chers citoyens du monde, bonjour. Je suis docteur Elanion Brissot. Par cette voix, je lance une alerte. L'alerte concernant les bavettes bleues. J'ai reçu d'énormes patients ces derniers jours qui ont de douleurs à la poitrine, des maux de poitrine, des irritations des voies pulmonaires suite à l'utilisation excessive des bavettes bleues vendues en officine et dans les rues. Dans ces bavettes bleues se retrouve du formaldéhyde et du toluène. Le formaldéhyde, classé réputé cancérigène de classe 1, et le toluène, qui entraîne aussi des mutations géniques. Et du coup, la prochaine crise après la crise de la Covid-19, pour ceux qui continuent d'utiliser ces bavettes bleues, au lieu de préférer les bavettes en coton ou en soie, c'est la crise du cancer de la gorge et du cancer du cerveau, la crise des tumeurs du cerveau. Alors, je vous recommande vivement de préférer les bavettes en coton et en soie que les bavettes bleues vendues en officine et dans les rues. Chers citoyens du monde, chers Africains, chers Européens, chers Américains, préservez, prevention is better than cure. Prévenir vaut mieux que guérir. Alors, par cette voie, j'élève le ton et je vous recommande, mes chers amis citoyens du monde, de préférer ces bavettes, car ces bavettes en coton ou en soie, car vous exposez votre vie au cancer, aux irritations des voies pulmonaires, au cancer de la gorge, au cancer du cerveau, au cancer du sang, à la leucémie. Il suffira simplement d'inhaler pendant quelques secondes le toluène et le formaldéhyde contenus dans ces bavettes bleues pour des années à venir, pour les années à venir subir ces conséquences, être victime de ces formes de cancer. Alors, si vous sentez déjà des douleurs de poitrine, des irritations chroniques, et si vous sentez des céphalées, si vous sentez du vertige, après avoir utilisé ces bavettes, mes chers amis, je vous recommande d'enrichir dans votre alimentation du zinc et du sélénium. Voilà les solutions que je vous recommande. Le zinc se retrouve dans du miel pur. Alors, consommez en grande quantité du miel pur. Le miel contient du zinc. Le zinc et le sélénium empêchent la multiplication des cellules cancérigènes et des cellules virales. Il vaut mieux prévenir que guérir. Passez ce message sur la planète. Passez ce message, il vaudra mieux. Car la prochaine crise après la crise de la Covid-19, c'est la crise du cancer de la gorge, la crise des tumeurs du cerveau, la crise du cancer du sang, la crise de la leucémie. Je vous remercie. Docteur Enayon Brice Sow depuis le Bénin, plus 229 62 02 50 20. Mon site internet est www.mph.bj.